An la, yo kouri dèyè do jounalis Télé Zénith yo. La nan nou pa konnen si nou te kapab pran yon ti pawòl nan bouch mesye, mesye, kòm mwen ke nou akonpanye jounalis Radyo Télé Zénith yo, se Télé Bèl Top ki nan lakou Boston. Poukisa patizan Dadou yo, yo pa vle wè nou maten an? Bon, dizon se de presyon ke y ap bay avèk jounalis konfrè Zénith yo ki kanmenm la, ke y ap di ke prezidan, ke mesye konfrè Zénith yo, yo anfas Dadou, men se pa totalman vre. Mwen la, yo la pou travay yo, pou travay yo, e egalman pou ke yo kapab pote sipò avèk federasyon, nou konnen ki se moun foutbòl. E la, egzakteman, n ap wè sa k ap fèt la, y ap kouri sou jounalis Radyo Tele Zenith yo, y ap kouri sou jounalis Radyo Tele Zenith yo. Nan moman la, n ap pale an la, ebyen se moun yo ki ap kalme yo. Jodi a nou menm nou la. Nou di sa k te pase avèk Ayiti 2004 la, l p ap pase a Dadou. Sa k te pase avèk Ayiti 2004 la, l p ap pase a Dadou. Nan moman ke n ap pale an la, e jounalis yo menm, Watson avèk Lena, ki ap prale la nan moman n ap pale an la, yo dèfwa ke mesye yo n ap gade yo la nan moman ki al bò machin yo. N ap raple w se jounalis Radyo Tele Zenith ke mesye sa yo ye, ebyen yo estime ke yo pran kòb nan men moun pou kapab pale kont Dadou Jean Bart pou ki site Dadou, ebyen nou wè fanatik Dadou yo la ki an deman, yo an demon, yo dèyè frape mesye yo dèyè ba yo kou. Men ann pale, poukisa nou dè frape Watson avèk Lena maten an? Ban m di w poutèt kisa nou dè, nou pa, n ap pale nan bouch nou, nou pa fè agresyon fizik sou yo, nou pa tire kou sou yo. Mesye sa yo se dènye moun ki te byen a Dadou e yo t ap travay nan federasyon an. Yo rive yon moman, yo pran kòb nan men Hervé Lerrouge. E sa k ap pase avèk mesye espò yo, Rony Colin pa konnen l. Si Rony Colin te konn sa k ap pase a nèg sa yo, li t ap gentan retire nèg yo nan radyo a deja. Nèg sa yo se kòb yo pran. Nèg sa yo nan konplo kont Dadou, paske Dadou, si Dadou te konn ba yo 2 gouden, ebyen yo jwenn Hervé Lerrouge k ap ba yo 10 goud, yo pito Hervé Lerrouge ke.